Premyè di verite, sè ke pou moun ki te gen dout, k ap di èske videyo a otantik, èske l reyèl, m ap reponn maten an, 24 desanm 2024, pou m di w wi, la vidéo est bien réelle, elle est bien authentique. Pou moun ki t ap poze kesyon pou di, èske se Johnny Ferdinand vre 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 yo konnen an, yo konn tande a, ti nèg Gonayiv, Pak Vensan, ki te nan Chavann, ki nan Karayib, ki vin nan espas premye okazyon ki anndan videyo a, m ap reponn yo pou m di yo maten an, wi, se byen li menm. Gen moun ki di, se nan lari l te ye, li te nan yon espas, li t al pran plezi l, li sou, li dis, li dat. Gon lòt verite yo merite konnen. Johnny Ferdinand pa t nan lòt espas ke lakay li. Li pa t nan klèb, li pa t lakay yon zanmi, li pa t nan lari, li pa t nan yon restoran. Li te anba galeri lakay li, nan nimewo 28 ou 26, yon bagay konsa. M pa vrèman sonje nimewo kay la non. 26 ou 28, nan Riyèl Chavann. Pou moun k ap di, èske Johnny Ferdinand te sou oubyen pa t konnen sa l t ap fè, etsetera. Enben, Johnny Ferdinand, pou listwa e pou laverite, se te yon vandredi. Sot fin fè jounal, epi l rele zanmi l, Brad Bartoli Cadet, ki abitye vin gawout avè l, paske mwen m pa t ka soti tèlman te gen menas, tout zanmi m yo vin gawout avè m. Nou fin bwè de senk etwal ansanm. Epi m ap fè lè pou m ale benyen, pou m dòmi, lè sa Dieudonné t al wè m lakay la tou, etsetera, n ap hangout. Epi nan lè m ap fè pou m dòmi an, m ap fè yon ti kabicha. Aprè sa pou m antre, m al dòmi. Epi sètensi ke ti jèn nan li menm, li fè videyo a pou trip sou mwen, paske te gen lòt moun nan espas la tou ki chita anba galeri a tou. L ap fè blag. Dieudonné te wè tout bagay. Lòt verite ki enpòtan pou n konnen, mwen wè gen moun ki di, tifi a se mennaj mwen, tifi a se madanm mwen, tifi a se yon enkoni, ti pitit la se sèvant mwen. Gen moun ki di tout kalite koze. Pour l'histoire et pour la vérité, Ronald Deshommes Guerrier Dieuseul, li pa mennaj mwen, li pa fanm mwen, nou pa gen okenn relasyon fanm ak gason, li pa sèvant mwen non plis. Mentnan, èske m konn moun ki nan videyo a? Trè trè byen. Elle s'appelle Darwenlove Normil. Se yon ti pitit ke la nature mete sou wout mwen, ke mwen menm mwen konsidere avec le temps comme une sœur adoptive. Se timoun ki, dans un premier temps, te lakay li, m te lakay mwen, m te gen de bon rapò familyal, pa rapò familyal non, de bon rapò avèk fanmiy li. Nan yon dezyèm tan, lè m vin abite pou kò m, nan rann mwen sèvis, etsetera, mwen, m renmen makrèl tou, fò m di w sa, m renmen kote ki gen pil moun, ba, etsetera. Ou pa pral nan lòt sans. Non, e pa makrèl nou konnen an, non. Alò, nan langaj pwovens lakay mwen, lè w di makrèl, mwen, moun ki renmen zanmi, moun ki renmen moun kote l ye. Talè, m tande, m konnen nou, n al defòme l la. Ya, mwen renmen, epi, nan rann mwen sèvis li vini, ou konprann, epi nou vin familyarize nou. Tout moun ki konnen m omwen depi 1 an, yo konnen ti pitit sa nan antouraj mwen. Tout moun ki konnen m depi omwen 1 an, yo konnen l. Pa gen moun ke m frekante nan lavi m, swa kòm fanmi, kòm gason, kòm fi, kòm zanmi, kòm mennaj ou ot, ki pa konnen ke gon ti pitit lakay mwen ki rele Darwenlove Normil. Pa gen moun nan radyo televizyon Karayib ki pa konnen l. Mentnan, èske videyo a resan pa rapò a lè l pibliye a? Se yon videyo ki genyen plis ke 1 an depi l fèt. Okontrè, Darwenlove Normil nan moman n ap pale la, li twouve l Ozetazini Damerik. E l pati nan pwogram Humanitarian Power la, ki se Biden, e se mwen menm ki fasilite l sa, paske m gon moun pa m, ou konprann, ki te deside rann li sèvis la. Nou salye Patou tou depi Maryland, sou track sa. Ou konprann? E ki pèmèt ke l ale. E se yon moun ki genyen de trè bon rapò avè mwen, e se yon moun ki apresye m anpil, ki renmen m anpil. Si w byen gade, tout stati l, tout bagay, ap fè elòj, ap trip, menm mwen menm jiska prezan. Se ou k mennen l èpòt. Mwen menm, 7 fevriye anba katouch. 7 fevriye anba katouch, lè moun te panse Ariel pral tonbe, li te gen vòl, JetBlue. Se mwen menm ki brave danje, ki oblije desann tout vit, chak kote m pase lari bloke, m ap di se Johnny Ferdinand pou m pase pou m al depoze li.